Sa mwen ye a manzè a menn? Gade tann dat manzè mete m kanpe la, l ap vini m pa wè l. Mwen ye defo sa manzè. Oh baby. Bonswa, chéri, kòman w ye? Anfòm wi. Ah wi, sa se anfòm. La m poze. Gade tann dat ou mete m kanpe la. Sa w konnen, m te pran yon ti tan anba la, m t ap fè yon bagay. W ap fè yon bagay? Wi. M pa renmen bagay sa, pa fè m bagay sa ankò non. Ebyen ok chéri, sa pa bon ankò. Apre menm sa menm, sa w gen? Anyen. La? Kòman aktivite lekòl la ye? Bon, lekòl la byen wi. Ah, l ap goumen nan lari a. Vrèman bèl wi cheri. Mèsi bebe. Konnen manman w t ap vini ki fè w abiye bèl konsa? Wi cheri. Wi sa menm. Hey, ou rekonèt ti gason sa? Non, m pa rekonèt li non. M wè misye sispèk, l ap pase la, sispèk. M pa rekonèt li. Kòm ou di m. Poukisa misye ap manje madan Ti Kandjo nan kou la mesye? Pa prete pou m pa ba Ti Kandjo nouvèl la. M konnen Ti Kandjo vin devan la, mwen al wè si m jwenn misye devan m ka ba l nouvèl la. Gad fanm! Yo, sa ki gen bòdè? Oh, Fredi, sa k pase anba? Ah, mesye, amen. M pa wè w menm non, men. Amen, misye tris, men. Sa k pran m la? Amen, ou konn fanm mwen anpil la, men. Kè sa, men yo? Wi, men. Sa pase? Ah. Bagay la, men, m gentan konnen, men, m pral ba w sezisman la, men, sa ap manje w anpil, men. M konnen non, jèn gason bò isi a, e sa n ap mache fè sou moun. Sa vle di, piga, piga, paske kraze m bezwen vin kraze relasyon lan. Non, non, m konnen non, se sa n ap fè, ki prèv ou gen? Ki prèv ou gen? Wè lè m ap desann anba avè w la, ou pral wè madanm ou k ap fè womans a yon nèg anba a la. Kounya la pandan w ap vin la wi. Pandan m ap vini la. Ann ale, ann ale, ann ale, ou pa bezwen di anyen ankò. Madanm ou frè. Ey, nou serye? Ey, talè, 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 Miyou, ki kote ou ta prale? Kay yon zanmi. Sa w gen la menm? Talè, sa se zanmi an? Wi. Yon zanmi ki atache konsa? Wi. Ou rekonèt li, baby? Epi li gen tan li di m wi vre, talè m ap vini. Ah, kolòt. Kòman w ye kolòt? Ou konnen m vin la m pa t sa. Non, non, m pa nan fè respè nan men nèg. Nou pa nan kont kolòt. Nou pa M pa nan fè respè nan men nèg. Poukisa kolòt? Wòch la m te pran men nou fason ke e menm m te wè l te twò bèl men m te anvi sal men m te ka ba w respè. Ou e pa pou anyen non kolòt. Baba!